Bonswa tout bèl fanm ayisyèn yo, tout bèl medam ayisyèn yo. Kit ou wouj, kit ou nwa, kit ou brin, kit ou gen gwo dada, kit ou gen ti dada, kit ou gen gwo devan, kit ou gen ti devan, nou tout se yon pakèt bèl fanm nou ye, bèl fanm kreyòl, jansiv vyolèt, fanm konsekan. Se pa gwosè yon fanm ki fè li gen yon nèg rete avèk li, oubyen ki fè yon nèg marye avèk li. Se pa pou kò li avèk ou, se pa pou kò li ansanm avèk ou, l achte kay, machin, eksetera pou ou, men se pou moun ou ye a. Se pou tanperaman w, se pou jan w pale avè l, se pou fason w konprann li, se pou jan ou valorize l, ou fè l santi l byen. Lè li bò kote w, lè ou nan antouraj li, li fyè de ou, ou fyè de li. Se sa ki fè yon nèg rete ansanm avèk ou. Medam, sispann avèk koze manje, manje chat sa pou n ka gen gwo devan, pou n ka gen gwo dèyè. Paske ban m di nou yon bagay, nou gen dwa pa aksepte avè m, men ni gwo devan, ni ti devan, yo fè menm bagay. Ni gwo dèyè, ni ti dèyè, yo fè menm bagay. Pa gen youn ki pi enpòtan ke lòt. Tout sa yon gwo devan ka fè, yon ti devan ka fè l. Tout sa yon gwo dèyè ka fè, yon ti dèyè ka fè l menm jan. Alò, medam, resezi nou. Sispann a manje manje chat sa k ap plen nou avèk maladi. Demen, lè nou malad, pou nèg sa nou t ap manje manje chat pou nou gonfle devan nou, pou nou gonfle dèyè nou, pou nèg sa yo, y ap vire do ba nou, paske gason pa renmen fanm ki malad. Se pou nou pran swen kò nou. Anplis, si nou bezwen gen gwo dèyè, gen fè egzèsis, al nan spò, al nan gym, manje. Gen egzèsis pou sa. Gen vitamin, si nou bezwen pran ti pwa anplis, bwè vitamin. Gen tout yon ta de bagay ki ap ede nou gwosi, san ki p ap mete lavi nou an danje. Medam, an nou kanpe sou zafè manje manje chat sa. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye pataje videyo a.